Anpil moun ap di de seri de bagay ki pa byen, mwen oblije vin pale de sa. Mwen oblije vin pale de sa. Moun y ap fè pwomosyon sou li, pou li sou rezo a, li pa Maxon Gustave. Li pa moun ki kwè nan rèv Chèflin nan. Li pa moun ki te bouste Chèflin. Li pa moun ki, lè Chèflin te vle dekouraje, lè Chèflin te vle bay vag, se li menm ki te kanpe, ki te di non Chèflin, rèv ou yo twò gran pou abandone. Ou gentan angaje w nan twòp bagay pou abandone. Gen moun ki kwè nan ou, gen moun ki konte sou ou. Ayiti konte sou ou. Li dakò envesti nan Chèflin. Se yon moun ki kwè nan envesti nan moun anpil. Mwen priye nou an gras. Mesaj Chèflin se lapè, inyon, tèt ansanm, viv ansanm.